Zanmi TikTok yo, men kremas yo, ok. Men kremas yo, se konsa nou te pote kremas yo pou ou la. W ap wè kòman tout kremas yo ye, ok. Men kòman yo ye. Sa se ti boutèy, sa se gwo boutèy, ok. Nou te fè kòmand boutèy yo. Ok, sa se boutèy kachas isit Brezil yo, nou met ladan yo tou. Ok, se konsa nou pote rezilta kremas la pou ou. Dakò? Ke m swete w ap konprann, ke m swete ou menm, ou menm ki pral ede nou like, ou menm k ap kite yon kòmantè, ou menm ki ta vle bwè kremas tou, w ap wè kijan pou prepare l pou kapab fè kremas lakay ou san pwoblèm. Ok? Ou menm ki bezwen kèlke boutèy, ou kapab kite yon kòmantè pou nou, ou kapab di nou ki kote ou ye nan Brezil, depi w nan Brezil n ap kapab voye nan kore yo pou ou, p ap gen pwoblèm. Sèlman depi w bezwen l, fè nou konnen, n ap mete l nan yon papye nòmal epitou nou lage l nan kore yo san pwoblèm. N ap pran pri a nan kore yo, konbyen kòb l ap koute, w ap peye pri a nòmal epitou n ap voye l pou ou. Ok, Bondye beni w, ekri nou nan kòmantè, kite yon kòmantè pou nou menm ki bezwen bon kremas ayisyen. Byen gou, byen nòmal, al gade resèt la sou YouTube, w ap wè kòman kremas sa bon. Mèsi anpil, Bondye beni w, tchaw tchaw. E te chèf kizin nan Sen Limilo ki te pote yon bèl rezilta kremas pou ou jodi a. Bondye beni w, babay babay, tchaw tchaw, Bondye beni w, n ale.